Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan 1 Jan chapitre 4 vèsè 10. Men kisa renmen ye? Se pa nou menm ki renmen Bondye. Se li menm pito ki renmen nou, ki te voye Pitit li a pou nou te kapab resevwa padon pou peche nou yo granmèsi Kris la. Tit meditasyon an, Lanmou Bondye pou nou. Wi, yo di ke Bondye renmen nou. E nou menm kretyen yo, nou konfese sa. E se verite sa a k ap preche nan legliz la chak jou. Epi nou menm kwayan yo, nou souvan resite vèsè Labib ki pale sou sijè sa a. Sepandan, èske nou vrèman konprann kisa sa vle di lè ke nou di ke Bondye pran swen nou e Bondye li renmen nou? Èske nou pran tan vrèman pou nou imajine sa? Ann eksplore de aspè nan lanmou li. Premyèman, lanmou Bondye pa enfliyanse pa anyen ki anndan nou oswa ki nan alantou nou. Paske se youn nan atribi ki pa janm chanje. Nou konnen menm lè nou t ap viv nan peche, Kris la te toujou renmen nou. E se pou sa, wi, ke l te mouri pou nou. Women chapitre 5 vèsè 8. Nou pa fè anyen non pou nou te kapab jwenn lanmou sa a. E nou pa ka fè anyen non plis pou nou sispann lanmou sa a. Dezyèmman, lanmou diven etènèl la. Donk, kwayan yo p ap janm separe de li. Non. Vrèmanvre, Efezyen chapitre 1 vèsè 4 di nou ke Papa a te chwazi nou avan menm fondasyon mond lan te fèt. Se poutèt sa, nou konnen swen li pou nou te toujou yon reyalite epi l ap toujou la pou nou. Nou ka fè moun ki renmen nou konplètman an konfyans. Senyè Jezi Kris te demontre lanmou li lè ke l te mouri nan plas nou, poutèt pou n te kapab sove anba peche e tout konsekans li yo. Li pwomèt nou pou l rachte nou, pou li retire nou nan sa ki mal pou l mete nou nan sa ki bon. E l pwomèt nou l ap toujou la avèk nou. Epi, li pwomèt nou ke l ap redireksyone nou lè nou pèdi, lè nou tonbe nan lòt chemen. Kit nou santi prezans li ou pa, lanmou li antoure nou e li pwoteje nou pou toutan. Anyen nan monn sa a pa kapab separe nou avèk lanmou Bondye sa a. Anyen ditou. Donk, ann nou pwofite pou n viv nan lanmou sa a pandan ke n ap fè volonte l reyèlman. Ke Bondye beni nou.